Pwoblèm mwen se pa paske misye fè jounen l ap konyen madanm mwen non. Pwoblèm nan men kisa l ye. Se paske kounya mwen kouche a madanm mwen nan lannwit, li poko konn anyen, m poko moutre l ankenn videyo. M poko di l men kisa m te wè, men kisa m pa t wè. E l poko konnen tou si m te wè l, si m t ap gade l nan fenèt lan k ap fè bagay avèk eleman an, si m t ap gade l nan fenèt lan k ap bay tèt li dwèt pou eleman an, ki eksite eleman an vin konyen l anndan lakay mwen an sou kabann mwen, nan chanm mwen an. Donk kounya pou li menm jiskaprezan mwen alèz. Paske ou tande l di m ke li santi anba ti vant li ap fè l mal, mwen te tèlman te fè bagay ansanm avè l yèswa. Poutan, mwen konnen m pa t regle anyen ditou. Epi, pandan nou tou de kouche, limyè etenn, epi m manyen l, epi l di, Cheri, ekwè m di w konsa, anba ti vant mwen ap fè m mal, m pa ka fè bagay kounya, kite sa pou demen. M di, Cheri, mwen se madanm, mwen se mari w, donk, ou pa oblije ap repouse m pou nou fè bagay. Epi manmzèl di, cheri, m oblije paske anba ti vant mwen ap fè m mal, ou sakaje m twòp yèswa, donk m pa santi m ka fè anyen. Ok, donk, ou wè si m pa t wè, si m pa t wè zak misye t ap fè fanm nan maten an, donk m te ka pran kè, m te ka di konsa, m genlè te regle yon bagay vrèman. Men piske m te wè m t ap gade nan fenèt lan, donk se depi la m bay fanm Sendomeng respè. Epi, sa k vin pase, epi m fap, m leve, m limen limyè lan, epi m di l, e, cheri, kiyès ki te vini la a maten an? Epi li voup, li leve, li di, de kisa w vle pale? M di, cheri, m pa vle pale de anyen. M di w, m mande w kiyès moun ki te vini la a maten an? Li di m, pa t gen moun non ki te vini la. M di, ah, ok, m panse te gen yon moun ki te vin la. Ebyen maten an, se mwen menm ki te la ankò oubyen tout 8 è, 9 è, se mwen menm ki te la a? Avèk kiyès ou te ye la a maten an? Li di m li pa t avèk pyès moun. Epi m di, wi cheri ou t avèk yon moun la a maten an. Ebyen, li di m, ebyen, genlè, sanble se dam nan ki te vin kote m nan w ap pale. M di, m pa konnen. Te gon moun la, èske te gon moun la maten an, kiyès li ye? E kisa moun sa ye pou ou? Epi l di, ebyen, de kisa w vle pale? Ebyen, m ap twonpe w. M di, cheri, mwen menm ki repete mo sa la, èske m pale de twonpe la? Epi m di, cheri vini. M di, m rale telefòn mwen. M di, vini, vini m moutre w yon videyo, vini m moutre w yon bagay. Mon ami, chak sa k ap fèt, m toujou mete videyo a sou poz. Donk, pou nou, pou m rekòmanse videyo an. Epi, se yon videyo ki rive apeprè 30 epik minit ke l ye. Mezanmi, tande byen, madanm mwen plede pou l pa chape. Lè m moutre l videyo a, lè m moutre madanm mwen videyo a, nou chita sou menm kabann, n ap gade videyo a, epi li di m, epi li gade m, li di, kote w jwenn videyo sa, bagay sa yo? M di, men cheri, m te mande w, avan m moutre w videyo a, m te mande w èske te gon moun ki te vin la, ou te di m konsa, non, pa t gen ankenn moun ki te vin la, pa vre? Epi l di m, men ki kote w jwenn, se ki kote w jwenn videyo sa? Ki kote, kiyès moun sa ap filme konsa? M di, kiyès moun k ap, y ap filme la? Ya, kiyès moun k ap filme moun sa la? Ki videyo sa? Li, sa l ye, li wè patnè a, kòmanse, kòmansman videyo a, li wè patnè a byen, donk li poko wè kò l, li poko wè figi l li menm, paske m pa t twò gen figi l nan kòmansman videyo yo. Epi l di, se kiyès moun sa? Donk, m avanse l pou li. M montre l kote ke patnè a ap sakaje l nan bakchat lè l vire a. Epi l di m, cheri, kote w jwenn videyo sa? M di, ey, sispann avèk cheri a. Mo cheri a, evite l pou di yon lòt. Kenbe mo cheri a pou di eleman sa k te la maten an. An, ou pa ka fè bagay ansanm avè m, men ou kapab rele yon nèg pou kòmanse bay tèt ou dwèt pou l vin konyen w anndan lakay mwen la. Ou pa ka fè bagay ansanm avè m, matris ou ap fè w mal, anba ti vant ou ap fè w mal, jis pou kapab kite koko w pou yon lòt nèg kapab vin konyen w la, anndan kay la ansanm, pa vre? Ou pa ka fè bagay ansanm avèk mwen, w ap bay bakchat, nèg ap ba w manch pilon, mwen nèg ap fouye 4, 5 dwèt anndan w, nèg ap fouye tout ponyèt anndan w. Men ou pa ka fè bagay ansanm avè m, mwen menm k ap leve, ki pral travay, vin ba w manje, k ap okipe w, k ap peye kay ba ou, k ap abiye w tout lasent jounen. Lè w bezwen kòb, se mwen menm. Donk kounye a la, asireman ou konn ap fè m travay pou voye bay nèg ou a tou. Epi, mwen manmzèl leve. Manmzèl leve, li kite kabann nan, li pase devan. Epi kounye a, mwen menm mwen leve, m di, kilè w ap kite kay la? Ok, m mande l, kounye a m mande l kilè l ap kite kay la. Donk, li pa t genyen, li pa t genyen, li pa konn, li pa moun ki abitye dòmi avèk kilòt sou li. Li te genyen yon rad de nwi sou li sèlman, menm ti rad de nwi an. Epi kounye a la, kisa l fè? Li parèt, li pran yon pantalon l mete sou, li pran yon bout pantalon l mete sou li, epi l mete yon mayo sou li. Donk kounye a, li chita. Li di, men se ki kote w jwenn videyo sa a? M pale avè l, m di, tout lè ke ou rele misye nan telefòn, ou di l konsa mwen sòti a, mwen la a nan fenèt la. Tout lè ke w ap bay tèt ou dwèt, w ap kreke tèt ou a, mwen la a nan fenèt la. Tout lè ke misye rele w, li di w l pral benyen, tann li, ba l yon ti tan pou l benyen, pou l mete rad sou li, pou l vin konyen w lan, mwen dèyè fenèt la. Tout lè ke w al resevwa misye nan pòt la, pou misye rantre anndan chanm nan ansanm avè w, ou pouse l, ou lage l sou kabann nan pou l al konyen w lan, mwen la m kanpe dèyè pòt la. Sa vle di, pa gen anyen w ap fè la, ou rele misye nan telefòn pou l vin konyen w, m ap gade, depi la m ap konstate kisa k t ap fèt. Epi kounye a la pou w ap mande m ki kote m jwenn videyo sa. Yon moun ki voye l ban mwen. Yon moun ki voye l ban mwen. Yon moun wi ki voye l ban mwen. Donk, piske si se ta yon moun ki ta voye l ban mwen, petèt ou te ka plede, ou te kapab di konsa se pa t ou menm. Ou te ka di se pa t ou menm. Men piske mwen menm m ap gade w avèk de je m, m ap konstate, m pran kouraj mwen, m pran bal mwen ofon, m ap gade w k ap konyen anndan lakay mwen an, kounye a la ou oze pou w ap mande m kiyès ki voye videyo sa ban mwen, ki kote m jwenn li, mwen menm ki filme l. Mwen menm ki filme videyo a manman bouzen. Mwen ki filme l. Non, ou pa ka ap trete m de bouzen. Donk, ou pa kenbe m, ou pa gen prèv a la men, ke ou pa ka ap trete m de bouzen, sesi sela. Donk, si w ap trete m de bouzen, m ka rele lapolis pou w. M di rele lapolis. M di si w santi w gen kran vre, rele lapolis. Epi, pandan l di l konsa l ka rele lapolis la, m kanpe m di si w santi w gen kran, rele lapolis. Telefòn li nan men l. M di rele lapolis. Rele lapolis. E sesi donk w ap sòti nan kay la kounya la menm. Rele lapolis si w santi w gen kran vrèman vre. Epi menm kote a, m wè l parèt, li fè malèt. Li fè malèt li, li fè valiz li. M tande l rele yon moto, yon chofè moto, yon motomann. Epi kounya la, chofè moto vini, vin chèche manmzèl. M pa kite, manmzèl sèlman pran rad li, kilòt li, gen menm rad li kite. Donk mwen flanke malpwòpte konsa.